Salut, salut, kòman nou ye? Mwen rele Linche Excellent, non pa m sou rezo sosyo se Lynn Excellent. Mwen se yon pasyone de cuisine, yon chèf diplome, epi mwen angaje m pou mwen fè pwomosyon pou la cuisine haïtienne. Le 7 avril 2025, mwen pral reprezante Ayiti nan yon konkou òganize pa Guinness Record kote mwen pral kwizine pandan 6 a 7 jou san kanpe. Mwen fè konkou sa nan objektif pou mwen fè plis pwomosyon pou la cuisine haïtienne. Paske se travay mwen. Se konsa mwen ka montre lanmou m pou peyi m. Se konsa mwen ka patisipe nan elevasyon de la gastronomie haïtienne. Mwen fè yon travay ki remakab sou rezo sosyo. Pa gen okenn moun ki mande m fè l, men angajman m anvè peyi m pèmèt mwen fè travay sa. E se poutèt sa mwen deside al reprezante Ayiti a lechèl entènasyonal. Mwen fè travay sou rezo sosyo e nou apresye travay ke mwen fè. Men sa sèlman nou pa pote sipò nou. Mwen ouvri yon kanyòt, yon GoFundMe, kote nou ka bay patisipasyon nou. E patisipasyon sa, li pral ede mwen pou mwen òganize konkou a. Mwen rete 15 jou sèlman, mwen gen prèske 2 mwa. Mwen ouvri GoFundMe sa. Mwen jwenn 54 moun sèlman ki bay patisipasyon yo nan GoFundMe sa. E lè mwen mete videyo m yo, mwen jwenn sa. Mwen jwenn anpil retou de videyo ke m poste. Paske videyo m yo fè nou reviv, yo fè nou fè yon so dan le pase, nan anfans nou, raple nou kòman nou te konn viv, kòman nou te ye an Ayiti. Se sa ke mwen fè nou viv atravè de videyo m yo. Men lè nou rive kote pou nou bay sipò nou an, mwen pa wè okenn moun. Mwen pa konn fè videyo pou m mande moun okenn anyen. Patisipasyon sa ke mwen mande nou jodi a, se pou Ayiti ke li ye. Nou di nou renmen Chèf Lynn. Nou di nou renmen travay Chèf Lynn. Eben se jodi a nou pral pwouve sa. E se moman sa la pou nou pwouve lanmou e apresyasyon ke nou pote pou travay Chèf Lynn. E Chèf Lynn pa pral fè yon konkou pèsonèl, men li pral reprezante tout yon nasyon. Li pral reprezante Ayiti. Mwen merite sipò nou pou lanmou ke mwen menm mwen pataje avèk nou. Pou bèl travay ke mwen konnen mwen fè e m ap fè, m ap kontinye fè sou rezo a. Si w fyè paske w se Ayisyen, si w fyè pou m al reprezante Ayiti a lechèl entènasyonal, fè yon don. Bay sipò pa w nan fason ke w kapab. Al patisipe nan kanyòt la. Lè mwen ranpòte tit Guinness Rekò a, se pa Chèf Lynn sèlman ki ranpòte rekò sa. Men se Ayiti. Se tout yon nasyon. An nou leve richès sa pi wo. An nou envesti nan Ayiti. An nou envesti nan gastronomi ayisyèn. An nou al fè drapo Ayiti flote nan konkou sa. Fyète pa m, se fyète Ayiti. Triyonf mwen, se triyonf Ayiti. Rekò ke m pral bat la, se pou Ayiti. Se pou ou, se pou pitit, se pou jenerasyon ki pral vini an. N ap make nan listwa. Eben jodi a, mwen ankouraje w al fè yon don, al bay patisipasyon w. Jou yo ap avanse, jou yo ap vanse, pa rete jou ankò pou òganizasyon konkou sa fèt. Al bay yon sipò w nan fason ke w kapab. Al kontribye nan avansman, al kontribye nan elevasyon de la gastronomie haïtienne. N ap genyen, nou kapab, an nou fè l ansanm. Men anpil, chay pa lou, ansanm nou fò. Viv Ayiti!